mwen prezan la a, efektivman, se nan kad yon sitasyon dirèk ke 2 senatè, pami lèkèl Jean-Marie Salomon, Zokiki, notre Zokiki, voye bay prezidan et autres encore, Dupuy Chérubin, rele prezidan an pa devan le juge correctionnel. Alors, le président m'a remis la citation pour être fait ce que de droit. Donk, piske yo te siyifye li depi jedi, donk m panse ke delè a epwize, m panse yo te anwole li e m panse ke t ap gen yon odyans koreksyonèl maten an, kote ke m te vini, m te prè pou m te plede anfas yo. Men, non sèlman yo pa anwole sitasyon yo a, m pa konn si se retrè yo fè de li, e m pa wè youn prezan la. Ensi donk, sa yo te gen pou yo te fè a, yo pa fè l la, m fè l pou yo. Mwen depanse lajan mwen, m anwole l pou yo. Donk, mesye, sitasyon an anwole paske nou menm, nou de gè. Nou de gè, le bon droit est de notre côté, e nou pa janm, bon, nou tout nou konnen ke Mèt Reno Joseph pa konn pè pèsonn. Donk, dwayen an pral distribye li. Epi, m sipoze, nan semèn nan, oubyen debi semèn pwochèn, m pa konnen, lèzòd dwayen, se li k konnen devan ki jij l ap voye l. Mwen, m pa dwayen, e m prè pou m plede devan kèlkeswa jij la. E m envite nou tout vin asiste bèl deba sa k pral fèt entre des sénateurs, parce que je suis sénateur moi-même, n'est-ce pas? Vous savez. Et avocat de surcroît, et constituant en plus, et cetera. Yon bèl deba k pral fèt nan koreksyonèl la avèk mesye yo. Pou yo vini tabli kalite yo, ki dwa yo genyen pou y ap rele prezidan de la Repiblik nan tribinal. Donk, tout fot la se sou do yo. E m pral eksplike sa. Tout fot la se sou do yo nèt, jeneralman kèlkonk. Prezidan se yon ti bebe nan bagay sa. Se te prezidan. Li, l ap pale a pèp li. Lè l fè tweet la, tout moun resevwa l 5 sur 5. Ki valè jiridik li? Valè jiridik. Li anonse pèp li, afin que nul n'en prétexte cause d'ignorance. Donk prezidan nan tout plen dwa l, bon dwa prezidan nou. Paske ou pral tande nan tribinal. Bon, paske, ou janm ba w moso. Ou konn konbyen fwa prezidan an voye lwa elektoral la nan palman an pou yo vote l, pou yo ka fè eleksyon? O minimòm 2 fwa. Yo pa vote l.